Bonjou e bonswa kòman nou ye? Ou sou chanèl pa w la, chanèl Lòm Enfo a. Nan videyo sa a nou vin reponn kèk ti kesyon kote anpil moun souvan poze nan moman an pou kesyon vwayaj yo. Moun ki bezwen ale Gayana, moun k ap pase pa Sendomeng ki gen timoun piti, moun k ap mete viza dominiken, nou pral reponn anpil kesyon avèk anpil lòt ti detay sou zafè vwayaj. Ou menm ki sou videyo a, n ap envite w pou w rete gade videyo a jiska lafen. Nou pral fè yon ti pale de anpil moun y ap depòte nan peyi Meksik. Bagay la vrèman grav, se pa ti koze. N ap mande w pou rete sou videyo a pou w kapab tande tout enfòmasyon sa yo ki enpòtan ki pral ede w e sèvi w. Avan nou ale pi lwen, fòk nou ta engra pou nou pa ta remèsye Bondye Granmèt la pou opòtinite li ban nou pou nou kapab ansanm nan chak videyo. Nan peyi Etazini, bagay yo vrèman konplike. Depòtasyon maten aprè midi. Tout moun se anmwe. Anpil Ayisyen ki t ale nan peyi Meksik, ki pa t ale pou te rete, ki t ale de pasaj, ap rele anmwe paske yo pa tèlman renmen vi Meksik la. Se konsa tou gen anpil tou ki di yo santi yo pi alèz pase lè yo te Brezil. Men gen anpil ki pa ka rete nan peyi Meksik ki eseye antre nan peyi Etazini, malerezman, move chans pou yo, yo depòte yo. Bon, gen kèk grenn ki rive, men nan moman an, nou jwenn plis moun ki depòte pa rapò avèk kantite k ap antre yo. Nan peyi Etazini, gen plizyè fwontyè ki ouvri, gen anpil moun k ap eseye antre ilegalman, e moun sa yo, lè yo antre, pafwa se avèk kèk moun yo rankontre, epi moun sa yo rele imigrasyon pou pran yo. Ou menm ki Meksik, mwen ta ankonseye w pa fè tèt cho, paske nou wè jodi, nou pa konnen demen. Pa kouri ale antre Etazini nenpòt ki jan, paske ou pa janm konnen demen si Dye ve kisa k ka pase. Ou menm ki antre ki pa pase nan imigrasyon li ka difisil pou genyen dokiman. E ou menm tou ki ta jwenn chans gentan antre nan kondisyon sa a, si tout fwa ou kapab mete tèt pou Kanada ou pa jwenn yon bon opsyon pou genyen dokiman nan peyi Etazini, mye vo ou ale Kanada. Sa se konsèy nou pote pou ou, paske nou konnen majorite moun ki rive Meksik se moun ki pase anpil mizè, anpil lit, byen petèt pou yo te kapab antre kay Tonton Sam. Men malerezman, bagay yo pa byen mache. Gen anpil moun tou k ap poze nou kesyon sou timoun yo k ap pase an Repiblik Dominiken. Li pa fòseman pou timoun nan genyen 4 vaksen kont kowonaviris la. E nou te di sa nan yon videyo deja, si tout fwa timoun nan poko pran vaksen, yo pa tèlman egzije timoun nan pou l pran vaksen. Men pou moun k ap mande nou biyè pa Sendomeng yo, nou te toujou di sa, nou plis travay nan lin avyon ki rele Gol. Gol li menm li asèpte yon sèl bò tikè, menm si ou pa t gen so sòti depi ou gen yon viza ki pa ekspire, ou kapab pase nan peyi Sendomeng san pwoblèm. Ou menm ki te bay mete viza dominiken yo, m panse nan jou k ap vini la yo, n ap rele w pou nou remèt ou viza yo. Gen anpil moun tou k ap poze kesyon sou viza Gayana yo. Mwen panse depi an mwa septanm ane ki te pase la, nou te poste plizyè viza. Men, kòm nou toujou di w, se pa nou menm egzakteman ki mete viza yo, se yon moun ki Gayana. Si tout fwa ou pa gen yon moun Gayana, li p ap kapab mete viza a pou ou. Paske viza Gayana a, pou le moman, se moun ki Gayana a li menm, se li menm ki ka mete l. Ebyen, daprè kantite viza nou te poste, nou pa t jwenn sa ke nou t ap tann nan. Tout viza yo pa t soti ansanm. E, lè pou moun yo te vwayaje ankò, se yon pakèt pwoblèm, tout moun yo pa t vwayaje. Gen moun ki te jwenn viza a, malerezman, ki arive pèdi l, viza a ekspire akoz gen sa ki t ap tann dezyèm, twazyèm vòl, vòl yo pa fèt regilyèman, ebyen moun yo pèdi viza yo pou granmesi. Sèke se yon kòb moun nan envesti, li pa wè poukisa l te envesti l. Malerezman, se yon move nouvèl, men nou menm nou pa ka fè anyen. Tout moun ki ta renmen pase pa Gayana yo, nou di sa, se yon moun ki lòtbò a sèlman ki ka mete viza a pou ou. Men vòl yo yo menm, yo pa regilyè. Ou kapab jwenn viza a epi li se yon risk li ye pou ou, si tout fwa ou pa jwenn vwayaj pou vwayaje. Ou ka menm pèdi viza a. E lòt bagay n ap di, nou akonseye chak grenn Ayisyen pou mete yon ti kòb nan pòch ou, si tout fwa w ap pase an Repiblik Dominikèn, pou w kapab vwayaje nòmalman. Paske gen pafwa ou konn rive èpòt la, yo di w tès kowona ou pa bon. men ou kapab fè youn dans l'immédiat, paske nan èpòt Punta Cana w ap jwenn kote pou fè tès kowona a, si tout fwa sa ou ta fè a yo pa ta asèpte l. Gen moun ki poze kesyon sa a souvan. Moun k ap mete viza dominiken nan peyi Brezil yo, se yon viza 2 mwa yo ba ou. Viza a pa pou 1 an, se pou 2 mwa viza a ye. Se yon viza sanse ale retou. Si tout fwa ou pral fè yon pakèt tan Ayiti, ebyen si viza a fini nan men ou, pa gen chans pou pase de Ayiti avèk Brezil, w ap oblije mete yon lòt viza 1 an. Men si tout fwa ou pral fè 1 mwa, 2 mwa anviwon, ou kapab toujou prè pou mete viza sa a pou kapab pase an Repiblik Dominikèn. Gen anpil moun tou ki poze nou kesyon sa a souvan e oubyen ki mande nou èd nou. Malerezman, viza Brezil nou pa ka ede w, nou toujou di sa. Randevou yo ankò s on lòt bagay. Lè randevou yo bay, li pa fasil pou pran yon grenn randevou. E lè w pran l, lè moun nan al depoze, ou konn jwenn yo pa bay opòtinite pou l antre pou l depoze. Se sa ki fè nou vin dekouraje nèt. Tout moun ki ta renmen mete yon viza Brezil sou paspò ou, ou kapab toujou chèche yon moun ki ka ede w depi Ayiti, kòm nou konnen kòman peyi a ye, sitou kapital la. Men, si w chèche yon bon kontak, yon moun omwen ki respekte tèt li, yon moun ki pa sèlman bezwen jodi, ki bezwen demen tou, ebyen moun sa li menm li kapab toujou ede w pran yon randevou epi mete viza a pou ou. Mwen panse gen anpil kesyon mwen gen pou m reponn nou. Mwen pa twò lwen fè yon live kote m pral reponn yon pakèt kesyon. Tout moun ka pral bezwen plis enfòmasyon de vwayaj sa yo, kèlkeseswa peyi l ye a, depi nou ka ede w, n ap di w men sa nou konnen, men sa nou kapab, men sa nou pa kapab, e si tout fwa ou kapab fè yon bagay, n ap eksplike w men kisa pou fè pou kapab regle zafè vwayaj ou a. Zanmi m, mwen renmen w anpil. Ou menm ki te sou chanèl la, ki poko abòne avèk chanèl la, mwen panse ou pap sòti pou w pa fè sa koulya. Rete konekte! Trè byento, n ap vini avèk yon lòt videyo pou ou.